Jodi an nou Machan Desalin, kote sa a vle di anpil anpil bagay pou tout Ayisyen, paske Machan Desalin ranpli anpil paj nan istwa peyi Dayiti. Pou nou pa di lemond antye, paske Machan Desalin se premyè kapital ke yon pèp nwa ki sòti nan esklavaj te rive kreye. Li pote non anperè an, ki se Jak Premye, se pè fondatè e nasyon ayisyèn nan. Jodi an, nou te rive Machan, nou ta pral gade kay kote anperè lan li te rete. Selon sa yon sitwayen nan zòn nan ap eksplike nou, sitwayen sa ki rele Bob, li di ke se nan dòmi li te wè anperè a vin pale avè l, di se li menm ki pou jere lakou sa kote l te rete a. Donk, li eksplike nou ke kay lan kraze, e nan moman ke kay lan kraze, se lè sa Leta ayisyen vin dekouvri ke te gen 2 lòt ti kay ki te anndan kay la. E 2 ti kay sa yo, se kay lwa ke anperè a li te konn sèvi ansanm avèk tout madanm ni e ke nou konnen sou non Claire Heureuse. Nou pral eksplore avèk Bob e pou nou ka aprann plis bagay. Men èske kay yo gen bagay anndan yo la? Wi. Ok. Sa vle di se la menm anperè a te rete? Se la l te rete, se la ke nou fè tout afè nèt ki gen. Sa w wè yo, sa se de chanm mistik yo. Oh, chanm mistik. Ok, ok. Ou konprann kat ki la, fè sa, lè w soti deyò a, w ap jwenn gwo kay la, sa yo te anndan gwo kay la. Ok, ok. Paske te se pa tòl li te non, se pay li te ye. Oh, apre sa yo chanje yo mete tòl. Sa pral jwenn kay lespri a te konn kouche. Gen yon pakèt ti bagay ki ansyen ki esansyèlman chak kay yo gen tinèl anndan yo. Ok, ok. Tankou chanm Jan Jak la, tinèl la rive palè 365 pòt, men ti tinèl li la tinèl 300 pa deyò. Sa vle, la, anndan la gen tinèl pou ou soti. Oh, ok, ok. Chanm madanm nan tinèl la rive lasous. Aprè sa gen tout prezidan nèt pase la, tout moun nèt pase la. Oh, ok, ok. Gen moun ki dòmi menm. Donk sa se chanm anperè a, sa se chanm madanm li? Chanm madanm li. Anvan yo soti, yo fè kou mistik anvan yo soti. Oh, ok, ok, ok. Kon sa, pye bwa figye sa, pye bwa sa sèvi tou. Pye bwa sa, ann avanse pou n wè l. Se anpil. Pase li di gon pakèt bagay ki gen anba pye bwa sa. Anba pye bwa. Se lakwa sa sa bagay. Oh, w ap travay a Jean Jacques. M sot gen 30 an depi m responsab m son pye. Ok, ok. Sa fè m di m pap travay la, se nan dòmi l pou m al pran kle a. Oh, li voye w al pran kle a? Wi, se sa. Ah, ok, men se kijan w rele ou menm? M rele Bob. Bob. Ok. E lòt bò yo? Non, m pral ouvè pou ou. Ah, n ap antre anndan? Ok. Ya, efektivman vre kounye a nou nan verite a, nou nan chanm anperè a. E chanm mistik li. W ap gade sa a, sa se kad espri a te konn kouche ki la toujou. Ou ka manyen l, ou ka fè tout sa w vle. Sa se yon kad li te konn kouche? Kad li te konn kouche. A sèt epòk se kad ki te gen, pa t gen kabann. Ok, e se manyen pou m wè? Ou ka manyen l tou wi, ou ka fè sa w vle, ou konprann. Ou ka manyen l, ou ka fè sa w vle. Oh, sa se yon kad? Ya. Jean Jacques Dessalines te konn kouche. Kouche ki la toujou. Ok. Apre sa ou jwenn dat sa, note dat sa, dat li fèt, dat li mouri. Li fèt 20 septanm 1758, li mouri 17 oktòb 1806. Dat li fèt, dat li mouri. Sa tou dènyèman la, yo vin depoze sa anndan. Sa nan Nimpana y al achte l, wè towo a sou cheval la. Apre sa, m t ap pale ou de tinèl. Men verite a, sa se bouch ou tinèl sa. Sa rive Petite Rivière de l'Artibonite, palè 365 pòt la. Sa vle di la a. Ya, li pi laj wi, yo fèmen l. Yo fèmen l? Ya. Donk li ka ouvri epi. Wi, kenpòt lè y ap ouvri l. Apre sa, n a pèche a chandelye. Se sa Jean Jacques konn depoze palè n ki ansyen ki anndan. Sa. Chandelye. Ok. Apre sa, moun fè tout koze la nèt ki gen. Men èske moun konn vini la pou yo fè afè pèsonèl yo? Ya. Gen moun ki dòmi, kouzen. Anndan la. La e gwo koze. La gwo koze. Paske m wè gen bagay towo la, m konnen alepòk anperè a pa t gen bagay sa yo. Non monchè kouzen. An bagay sa yo se e moun ki vin fè koze depoze yo monchè. Ok, ok. Ou konprann? Vin fè koze la, kouzen. Ok. Bon, kounye a nou pral wè kay. Chanm madanm nan. Ok. Cheri, akò w pè antre anndan, w ap soutni kò w deyò, cheri. Pito dòmi la, w pa dòmi lakay ou, cheri. Kay Jan Jak, wi, ki kouz, cheri. Si m di w tout prezidan pase la, cheri, gen moun ki dòmi, m pa benyen di w. Gen moun yo voye sot aletranje vin la dòmi. La, kay Jan Jak, wi, cheri. Men anyen mal pa konn rive moun. Non, monchè, pa gen bagay sa. Jan Jak pa plase pou sa. Li pa t plase pou sa, ou fè moun. Ay. Nou avan nou fè sinakwa, m pa konnen nou menm. Non, ou ka rantre, ou ka rantre tout jan w vle, kouzen. Mwen se prensip m ba ou pase jan w wè medam yo pè la, yo pè la. Pase mwen menm lè m antre la, m gen seremoni pou m fè. Pou m antre. Kay sa pa, ou wè l piti. Sa gen. Kay k ap resevwa nenpòt 10 moun chanm sa. E lè etidyan yo vini. Non. Ki lè y ap vizite. Bon, gen vle pou yo ta dòmi anndan menm. La, sa se chanm madanm nan Kèrerez. Sa, tinèl sa rive Lasous. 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 On appelle ça Roche Pierre, on appelle ça wè l ba figi moun. Se nan Fò Desid yo te voye m al pran, l te poze anndan. Gen lè laswè, li gen fosfò sou li. Gen lè laswè depi la fè nwa, l fè chap li kle anndan. Li fè w wè pou limen balèn anndan. Apre sa, se sa se madan anperè a. Klèerez. Apre sa, se koze, koze, moun vin fè koze la. Konprann kouzen? Moun vin fè koze. La pa, chanm sa yo pa piti. Ou wè yo piti, yo pa piti. E sa k fè mwen menm, m pa ka fè otreman la, paske Jan Jak fè m konnen depi pòt yo ouvè, ou konnen. Lakou a sèvi, lakou a plen moun wi cheri, sa w pa wè l. Gen moun ki sèvi depi w ap antre la epi yo sele w. Yo fè w kote w ap antre la. Paske la pa piti. Ou wè la, lakou a piti, lakou a pa piti. Paske mwen menm m pa ka fè otreman la. E pye figye w ou ka di nou plis sou li? Pye figye se yon kay li ye. Yon kay. Kay. Pase fè m di w se kay li ye. Pase depi Jan Jak ap soti, se la l fè tout dènye seremoni l. Se la l fè tout dènye seremoni l. Ya. Gen koze la, moun fè koze la, wè. Fè koze la pase.